Eta m ap tann misye, l di m oh ke l pa gen kòb, oh sesi. Gwo jodi dimanch lan pou l pa gen kòb. M tèlman rayi nèg mòn sa yo, anfen. M pa vle wè mesye sa non. Mawozo sa, epi yo bezwen fanm. Se pa dòt gen lajan, nou pa Oh, nou pa vle travay. Ou pa pa leve mò la. Riske la, an leve mò la, travay li sa ou. Ou pa pot sèkèy la? An, pot sèkèy, li pa mèt sa pou sa. Mezanmi, gade di nou. Oh, cheri, bonswa. Bon, nou fin di bonswa, kounye a n ap rantre men m pa menm konn si se pa mò nou sot. Ah, sa ou bon. Sa ou jwenn bagay la. Bon. Cheri, bagay sa pa t bezwen rive jis la. M salye w, m t ap pran, m t ap pran lanmen. M pa konnen non, bon nou fin salye m kounye a n ap vin ban m lanmen ankò men. Sa vle di ke gon bagay ki, gon bagay ki di fòk yo rekonèt mwen sa yo? Yo pa menm rekonèt men menm n ap. Oh, men ti ap make moun dega. Bon nou fin salye m epi n ap lonje men ban mwen ankò. Jan w bèl konsa, sa ki pou misye sot leve mò depi kounye a w ap pale de bagay sa? M pa konnen non, m pa konn si se pa mò nou fin leve a men nou n ap vin ban m lanmen. Bon, sa wi. Pwoblèm bon. Ki pwoblèm ki pwoblèm? Pa konsa. Ki bagay ki konsa? An kon tout moun ki gen konn met yo sa wi. E sa k pase w la? An jwe a tout moun ki konn met yo. Kounya ou malfektè, kounya ou tonbe nan leve mò. Kounya ou bezwen enskri mwen nan. E pwoblèm sa m di son bagay. Nou sot fon bagay nou de pèsòn nou pa konnen. Kounya la w vin mete m nan. Ti la se sa ti la tou. Men se nou de k sot fè travay la. Epi an palan de sa, an palan de sa, n ap diskite devan m nan la. E moun ki bò e? Mwen menm, moun Sen Michèl. La ka konn leve mò vre? Depi sou lè w m gentan wè se moun Sen Michèl wi. Poukisa ti cheri? Bon papa. Ou pa wè? Ou pa wè? Ou pa wè eta? Eta m? Kòman ou wè eta l ap Kòman eta m ye? Travay l ap travay. Sou pwofesyon l ap travay. Ou pa wè ki kote m ye la? Ou pa wè nan pawòl m ye? Kote w wè m nan moun la m ye? Nou tou le de a sanble a de malfektè. M ta gentan manje deja ti. Tankou di e pa mò nou sot leve. Ah bon, bref frè m, Saoul, m pito avèk ti vit la pase. Mò nou sot leve. M pa vle pou nou plis nan diskisyon. M ap fè wout mwen de frè m, m ale de papa. M konnen, m konnen gason isit a ap lamen moute pou yo bay fanm. Mwen menm nou pa ka ban m lamen moute non. Anben cheri sa sa w wè a se sa pa sijè se li travay sa m fè sa avèy ke m t ap okipe w jan w bèl la m t ap fè w pi bèl ansanm avèk lajan ansanm avèk lajan avèk lajan zonbi a. Talè pou n al lage l nan bouda m. Oh mo a t ap byen oh li pa t ap anyen non. Talè pou n al lage l nan bouda m. Oh oh men grèt sa pou ou avèk lajan mwa m t ap okipe w m t ap fè w pi bèl ou pa bèl fò m pa rete nan bouda m ki mele m avè w.